ki sou telefòn mwen, gwoup feyton m ap jwe. Avèk gwoup staff timoun mwen yo. M pa sou okenn gwoup. M pa sou okenn gwoup k ap fè bagay tenten sou telefòn mwen. Pou valè gwoup telefòn mwen genyen, telefòn mwen satire. M pa ka mete gwoup tenten sou telefòn mwen. Ou pran menm foto sa yo, doudoun, doudoun, on jenn fouye. On jenn fouye doudoun, ou pran menm vye foto sa yo ki te pibliye deja. Avèk telefòn Jan ki te pèdi, ou vin releve zye sou entènèt la avè l ankò. Doudoun, on jenn fouye, on jenn fouye, e ou konnen sa w fè an, ou konn sa w fè an. Ou chita w di moun yo Widiana t al nan krèy. Alò m son moun, m son moun fòl, menm si m ta nan madivin, menm si m ta al nan krèy pou m ta kite yon moun pran telefòn li pou l ap filme yon krèy pandan Widiana la, non nou pa serye. Toujou wi gen zen, gen zen, gen zen. M santi gen zen toujou wi gen zen, gen zen, gen zen. Bonjou bonswa tout fanatik Fedlion yo kòman nou ye mwen espere ke nou anfòm anvan menm mwen antre nan video mwen pote pou nou an map di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la e mèsi avèk ou menm kap kontinye abòne avèk chanèl sa ou pap regrèt paske sou chanèl sa nap pote tout bon ti detay pou ou 100% zen nou menm nou pa fè zen nou bay zen an janl ye a. Jodi an la, nou vin pale de Doudoune Blake Shin epi Widiana. Kote ke Widiana nan bif avèk Milova, Doudoune Blake Shin antre nan bif la, li vin degrade Widiana. Gen yon foto Widiana te genyen ki te pran lari sa fè 1 an epik. Doudoune tounen back avèk videyo sa yo epi foto a, li monte live li vin denigre Widiana. M ap raple m ke Doudoune te gen yon foto l yo te pran yo t ap di betiz anba l, kòman Doudoune te reyaji? Lè w se yon jèn fi, gen de bagay ou pa di de yon jèn fi parèy ou. Paske yon jèn fi parèy ou, se yon jèn fi ou menm tou, sa ki rive l la ka rive w tou, gen de bagay ou pa di de li. Mwen menm mwen pa gen pou mwen di anyen mal de Widiana avèk Milova, se de aktris, Se te bon 2 bon zanmi, moun sa yo ap jis jere istwa yo. Mwen ka pote sa mwen jwenn pou nou. Sa mwen tande, sa yo pataje, mwen ka pote l pou nou. Men mwen pa gen yon bò mwen pral kanpe, mwen pa gen yon kan mwen pral kanpe pou mwen vin denigre pèsòn pou pèsòn. Widiana tèlman kriye, Widiana se yon moun ki soufri opresyon, Widiana vrèman kriye, se vrèman tris lè w ap gade jan aktris lan ap kriye. Se vrèman tris, vrèman tris. Paske ou son jèn fi tou. Epi poum rive pi lwen avè nou, mwen kwè ke chanèl Doudoune Black-Haitian nan si wap chachel pou le moman ou pap jwenn li. Mwen pa konnen si se Doudoune Black-Haitian ki prive chanèl la oubyen si se YouTube ki siprime chanèl la paske Widiana li menm pa aksepte moun di bagay mal de li fasilman li ripòte chanèl ou paske li te fè Lovely Love sa deja. Li te ripòte chanèl Lovely Love la, swa li te desann li, yon bagay konsa. Men sa te bay anpil pwoblèm, te gen gwo tole, mwen pa konnen si se Doudoune ki prive l oubyen si se Widiana ki ta fè fè sa. Bon, se vrèman konplike, vrèman konplike, lè w wè ke w ap denigre yon jèn fi parèy ou. Milova avèk Widiana nan zen, nou pa la, nou pa nan staff la, nou menm medya yo, nou pa nan staff la, nou pa la, nou pa gen pou nou pote kritè pa nou, pou nou fè konnen ke se sa ki pa bon. Lòt la vin yon lòt kritè pou li pou fè konnen se li ki bon. Non, paske nou se lòm, pa gen moun ki pafè, nou tout koupab, nou tout fè. Chak moun gen pwoblèm pa yo yon bò. Milova gen pwoblèm pa l, Widiana gen pwoblèm pa l. Ou menm ki pa konprann, ou pa antre pou vin denigre youn pou lòt. Se jis Kite medam yo regle sa yo gen pou yo regle, kite medam yo fè sa yo gen pou yo fè, se pa ou menm ki pou vini pou vin kanpe anfas youn pou lòt pou ap vin denigre youn, denigre lòt, li pa bon ditou. Mwen pral mete yon ti bout nan live lan pou nou, kote Widiana t ap kriye, te vrèman ap kriye, estomak li ap kriye, se te vrèman tris. Bonjou, bonjou, nou anfòm? M pa vin fè live sa pou m fè zen, ni m pa vin fè live sa pou m jistifye m devan pèsòn. Men m wè kòman moun entènèt ye, so lè yo bezwen fini avè w, kijan yo itilize pou yo fini avè w. So, m pa vin fè live sa tou pou m pran pòz rizèz mwen, non. M vin fè live sa, so, maten an la sou entènèt lan, so m wè yon sèl vakam, so e foto Widiana pibliye, videyo Widiana pibliye. M pa vin fè live lan pou m vin pran pòz rizèz mwen non. M vin fè live lan pou m montre nou kòman nou menm moun entènèt nou mechan. Maten an m wè yon moun voye yon link ban mwen, so lè m antre sou link lan, m tonbe sou paj Doudoune. M pa t konn moun ki te Doudoune nan, paske m pa konn siveye afè moun yo. M tonbe sou paj Doudoune, so sa se detwi moun li rele. Ou pran yon foto ki te pibliye deja depi sa gen nenpòt prèske 1 an depi telefòn mari m te pèdi nan tounaj lakay mwen. Telefòn Jean Lanois te pèdi. Jean Lanois pa yon moun ki renmen mete kòd sou telefòn li. Moun ki te pran telefòn nan se pwòp moun nan sen nou ankò. Moun nan pran yon pakèt foto m te genyen sou telefòn mari m. Li pran yo, li voye yo nan gwoup, li pibliye yo. Epi pandan gen pil zen sou nèt lan jounen jodi a, ou chwazi pran menm foto sa ou mete kòm background, ou fè 1 è de tan sou yon videyo ap pale. Anyen ou pa di, kot videyo poste non, kot foto poste non. Yon pakèt bagay ki te pase deja, ou chita ou fè moun yo kwè nan sa w ap di an, tèlman w ap esplike. Bon deja MVP m pa konnen, tande m tande y ap pale de bagay ki rele gwoup MVP a. Sèl gwoup ki sou telefòn mwen, gwoup feyton m ap jwe avèk gwoup staff timoun mwen yo. M pa sou okenn gwoup, m pa sou okenn gwoup k ap fè bagay tenten sou telefòn mwen. Pou valè gwoup telefòn mwen genyen, telefòn mwen satire. M pa ka mete gwoup tenten sou telefòn mwen. Ou pran menm foto sa yo, Doudoune, Doudoune, on jenn fouye. On jenn fouye Doudoune, ou pran menm vye foto sa yo ki te pibliye deja avèk telefòn Jean ki te pèdi, ou vin releve zye sou entènèt la avè l ankò. Doudoune, on jenn fouye, on jenn fouye, e ou konnen sa w fè an, ou konn sa w fè an. Ou chita w ap di moun yo, Widiana t al nan krèy. Alò, m se yon moun fòl, menm si m ta nan madivin, menm si m ta al nan krèy pou m ta kite yon moun pran telefòn li pou l ap filme yon krèy pandan Widiana la. Non, nou pa serye. Ou pran yon vye foto, yon foto ki te la deja. Bagay sa te pran lari deja, foto sa yo te pibliye deja. Wi, m konsyan, men sou telefòn mari m yo te jwenn yo. Nou te pale de sa, m te pale sou sa deja. Ou moute rezo, ou pran menm foto toutouni sa yo, Doudoune. Ou mete kòm background ou, Doudoune. Ou pibliye yo, ou di moun yo ke Widiana nan krèy. E kont mwen ansanm avèk Milova tou pa rive jiske la. So mwen menm ansanm avèk Milova gen kout frekan nou ansanm. Ou wè sa w fè an? Doudoune. Doudoune, sa w fè an? E rezo a nou mande m nou ka panse e YouTube k ap fè m viv non. E pa YouTube k ap fè m viv cheri. N ap chèche sa lontan m ap ba n rezo a. M ap ba w entènèt la tande. Bon dezole pou tout moun k ap jwe nan feyton yo m ap kanpe. M ap kontinye une femme démoniaque. Dezole fanatik mwen yo dezole. M pap kontinye feyton an. Ou wè m te fè tounaj yè. Menm yon foto, menm yon foto m fè nan tounaj lan. Nou konnen bagay lan se yon bagay mistik li ye. Menm yon foto m fè nan tounaj lan. Yon foto kote Manmi Mona ap fè yon sèn. M fè yon foto m mete sou Instagram m di feyton an pap kraze paske yè m t ap fè tounaj. So ou pran video ou di Widiana al touye Milova sesi sela ou pran ti foto ou fè video poz sou li. Rezo a nou tap mande map ban nou rezo a. Yes. Dezole fanatik mwen yo yap chèche sa lontan. E pa YouTube kap fèm viv cheri. Kòb une femme démoniaque la menm peye m poko ka peye atis yo nan une femme démoniaque paske kòb la m poko janm ka jwenn li. Kòb la poko janm disponib. So e pa YouTube kap fèm viv. M ban nou rezo a. Dezole fanatik yo so pou une femme démoniaque yon bèl feyton li ye. Yo fè kalezo pa kontinye ekri feyton an ankò. Yo di kalezo a di a pwòp bouch li menm pwòp moun ki nan staff la, pwòp moun kap jwe nan feyton an ap ekri l pou yo di l kraze pwojè a nan men Widiana. Ebyen e pa kalezo kraze pwojè a nan men Widiana m ba nou rezo a. M ba nou rezo a. M kanpe une femme démoniaque. Dezole guys, dezole, dezole fanatik fidèl mwen yo. Moun ki te renmen une femme démoniaque yo, dezole. So, m kanpe feyton an. Tout moun t ap jwe nan feyton yo, m dezole. Kòm nou potko peye m, nou mèt kenbe kòm m te, tout pati m te jwe yo, m pa bezwen touche yo. Moun n ap ranplase m nan feyton yo, nou mèt peye yo kòb lan. So sorry guys. M pre, m pre, m bay rezo a. So, kòm m gen kèk, m gen kèk moun m siyen kontra avè yo pou m fè spot pou yo, m ap still fè spot pou yo. M ban nou rezo a. E pa rezo a nou te bezwen, m ban nou rezo a. Doudoun, m fè w kado views nou t ap jwenn yo, tande? M fè w kado yo. So, se sa w chwazi fè antanke yon jèn fi. So, bagay sa yo te pase deja, bagay sa te manje kè m deja. Se pwòp moun nan sen m. E pwòp moun nan sen m. So, e dezole moun k ap rele m nan, m poko ka pran apèl nou an paske m ap fè yon live. Se lakay mwen moun nan te vini, li te pran telefòn nan. Li pran telefòn nan, jan pa yon moun ki renmen met kòd sou telefòn li. So, mèsi Doudoun. Mèsi pou sa w fè an, mèsi anpil. E rezo w t ap mande m ba w rezo a. M ba w rezo an cheri. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou sa w fè an, paske w konn sa w fè an, w konn poukisa w fè l. E pou te ka denigre m. M pa bay rezo an pou pèsonn. M pa bay rezo an pou pèsonn, pou moun ki kòmanse ap pale tenten yo, m pa bay rezo an pou pèsonn. Men Doudoun mèsi. So, m ap moutre nou, e pa lajan YouTube k ap fè m viv, non. E pa lajan YouTube k ap fè m viv, cheri. Si e te lajan YouTube ki t ap fè m viv, ebyen, m t ap mouri. M t ap mouri si e lajan YouTube ki t ap fè m viv. Kòm nou ka panse lajan YouTube ki t ap fè m viv, m kanpe pwojè a. M kanpe pwojè a, so, m kanpe karyè m pou kounya. Mèsi Doudoun. Kiyès moun sa?